Bon, anfèt, mezanmi, sa se yon ti kote nou distrè n tou, kote m travay. Se m travay, mezanmi. Lè w wè m ap ban nou ti videyo yo, se la m travay. Anfèt, vin montre nou kèk ti pati nan kote m travay la. Fò m montre nou ke paske fò n travay, mezanmi. San travay pa gen lajan. San travay, pa gen anyen. Pa gen dòmi nan kay, pa gen manje, pa gen bwè. E pa gen met lajan nan pòch. Fò n travay, fò n kwè nan travay. Sa la, si w vle gade la, fò n kote m distrè. E anpil moun pa konn tou. Anpil moun pa konnen si m gen longvi. Sa se longvi pou m kontwole lè madanm mwen sòti. Wè la, kote madanm mwen ye la, m wè l cheri. Madanm mwen te mèt kite isi a la, l al Meksik, m gen kontwòl li. Madanm mwen mèt kite isi a la, l al a Pari, m gen kontwòl li. Madanm mwen mèt kite isi a la, li ale Ozetazini, fò m gen kontwòl li. E madanm mwen mèt kite isi a la, li ale anba tè, m ap gen kontwòl li. Vòlè pou fini. Son E l moute nan syèl, m ap gen kontwòl li. Ke Ayiti si l ale la, m p ap gen kontwòl li paske longvi m nan pa fonksyone avèk Ayiti. Ou pa konprann non. E se sa m di nou mezanmi, fòk nou travay paske travay la li trè enpòtan. Paske san travay, san travay pa gen lajan. San travay pa gen lajan. E san travay frè, pa gen anyen frè. Ou wè lajan, lajan se tout bagay. Sa k fè m di yon moun, fòk ou travay, fòk ou kwè nan travay paske jounen jodi a la frè m, jounen jodi a la, si m pa t travay pou m t ap travay, si m te ka jwenn yon longvi sa, yon longvi ki vann 100 000 dola. Ou wè longvi sa frè m? M sèlman pwograme l sou madanm mwen. Li kote madanm mwen ye m wè l. Li se yon longvi m achte pou madanm mwen menm. Madanm mwen mèt t al anba tè m ap wè l. L al nan syèl m ap wè l. Li kite isi a l al pran wout Meksik la m ap wè l. Li ale Nikaragwa m ap wè l. Li kote madanm mwen nan dan lemonn, mwen menm mwen gen aksè avè l, avèk longvi sa. Sa vle di se yon longvi ki vann chè. E nenpòt moun ki ta renmen gen yon longvi konsa tou, m ap di nou pou n travay avan, travay, aprè si n vle achte l, kontakte m. Nenpòt nan nou menm ki ta vle gen yon longvi pou n kontwole mari nou, oubyen pou n kontwole madanm nou, fè m konnen, fò n gen lajan 100 000 dola yon longvi vann. Nou wè l? Sa vle di kote madanm mwen ye, mwen wè l. Sa k fè m di nou fò n travay paske travay la trè enpòtan. Li trè enpòtan paske si se pa t travay jounen jodi a la frè m, kote mwen menm nèg te ka gen yon longvi konsa e yon kamera pou 250 dola? Anfèt, se sa m di nou mezanmi, li enpòtan pou n travay paske travay la enpòtan. Ann wè la, se nan biwo m ye vre la. La se ti dlo, la se ti dlo m ye bwè. Ou wè la, la gen dlo, la gen lèt. Sa vle di m se nèg ki renmen lèt mwen. Se sa m di nou, fò n travay. E m gen ti alkòl mwen tou pou m dezenfekte, pou m dezenfekte mè men, mè bwa, mè pat e mè zago. Fò n travay mezanmi, lè m di nou sa nou pa pa kwè m. Ou wè aktyèlman la, madanm mwen ap kwit manje. Gad kòman madanm mwen bèl mesye. Madanm mwen ap kwit manje. Ou wè la nan moman la, madanm mwen nan kwizin nan la ap fè manje pou mwen. Sa vle di ou wè tout sa k ap pase la wi frè m. Kote madanm mwen fè la, m wè l wi frè m. Al kite isi a la pran Nicaragua la, m wè l wi. Anfèt se t on plezi mezanmi, fòk nou travay, paske travay enpòtan. Paske se travay k ap retire w kote w ye a pou l mete w yon lòt kote. Paske mwen menm se pa konsa m te ye, se soti ba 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 jounen jodi a. Nou gen dwa bagay yo kòmanse amelyore. Se sa m di nou, travay, travay se enpòtan, travay.